Sarah. Jonathan. Hey, hey! Kiyès w ap tann la? M p ap tann pèsonn non. W ap tann pèsonn non? Non. Kiyès ki kite w soti la? Paske w pa janm wè m nan lari a. Ki pou yo vòlè w non? Mezanmi. Kòman lekòl la ye pitit? Lekòl la la wi. M tande 4 moun ki met ansanm pou fè mwayenn 4. Wi. Oh. Ki mwayèn ou fè menm? M pase. Ou pase? Ou pa chifone? M pase. M pa la wè si w pa chifone. Wi. Ok. Ou pa sal li non? Kounya la. Hey! Bon, m pa di w non. Poukisa w di sa? Mezanmi, m pa kapab. Ou gen mennaj? Oh non. Ou gen ti zam? Zam? Ou gen ti zam? Wi. Hey. Sarah. Talè, talè Sarah. Kot paran w Sarah? Paran m la. Li kite w soti vre? Oh. Bon men kay mwen la, pou m pa ka kanpe la tou. Kòb la pèdi. Lajan pèdi wi. Men kay mwen la, pou m pa ka kanpe la. Ou tande jan w peyi w ap soti. Oh, oh, men. Wè ou menm Sarah. Si pa gen de Bondye m touye w. Ki lè w sot andeyò? Paran m ban m yon frè m pa t konnen. Pa kòmsi papa w te bon moun. Se pa nèg moun andeyò nèg fanm mòn gwo zago gwo siwo. Gade m non. M pa renmen w non. Mwen pa ka gade w m pa renmen w. Ou gen kòb? Wi cheri. M pa gen kòb. Ou pa gen kòb? Non. Oh, ou gen bèl telefòn wi. Mèsi. Sa fè ti gason lèd sa. Yon jou m ap pale a yon moun, ou mande m sa w ap fè avè l. Ou genlè pa sou fòm figi mwen. Li pa bon moun. Sa fòm figi w ye? Oh, yon nèg lèd konsa, w ap pale avè l? Ou tèlman bo. E nòmal w ap di moun lèd. Ann ale, m pa vle pale ak ti gason lèd sa. Ou te vin avè l? Ou la avè l? Sa ye. Ou te vin avè l? Non, mwen sanble yon makak. Ou pye bannann la, w ap manje fig? Sa di? Ou pye bannann, w ap manje fig? Se machann nan, tande, ap manje w, wi. Sa manje fig. Kote sa soti? Oh! Gason. Non. Ou ap sanble yon falala. Pa wè l? Ki sou dezyèm. Yo pran pou mininiken, mininiken. Yo. Ok. Bonjou. Bonjou. Bon, kat zòrèy sa menm. Bonswa Sarah, kòman w ye? Oh, bonswa Judson. M pa pli mal e ou menm? Bon, sa fè lontan wi, ke m ba ou. Ou konnen, m la, m poze. Bon, mwen wè w kanpe la, gen lòt avè soti? Non. Bon, m pa t konn wè w kanpe arebò la, e siman se soti w ta soti? Non, m pa soti, ou konnen. Anndan fè cho. Bon, sa fè, kòman lòt moun yo ye menm? Tout moun anfòm wi. Bon, w ap fè bèl moun. Fè bèl moun sa. Ah, ki bò sa? Oh, mèsi, pi bèl la, pi bèl. Antouka, mèsi. E lòt zanmi w pa konn nouvèl yo? Non. Se paske m wè w diferan nan zòn nan, Sara. M pa konn abitye pale ak tifi nan zòn nan, Sara. Oh, e vre Judson, poukisa? Bon, e toujou lè w ap pale avèk tifi nan zòn nan sa a, yo toujou panse e dèyè fi ou ye nan men sa a. Bon, e sa k fè mwen m pa gen abitid pale ansanm avèk tifi. Epi kèlkeswa kote tou. M pa janm kanpe nan pale ansanm avèk tifi. E sèl ou menm m wè w kanpe bò lari a la, apre sa m pase m pale ansanm avè w. Nou menm jèn gason, nou tèlman pa respekte tèt nou. E sa k fè y ap panse sa. Men, le pli souvan, e pa sa vrèman non. Ou jis ap pale a moun nan, nan zanmi. Ou jis zanmi a moun nan, ou jwenn moun nan kanpe, pale avè l. M pa wè sa anyen non. Bon, wi Sara, mwen konnen gen jèn gason ki sou moun, vre. Men mwen menm sa, m pa janm di anyen k deranje w, Sara. M pa janm di anyen k deranje w. Non, Judson, e pa ou m di non, men pifò, laplipa dan yo konsa. E pa fòseman ou menm m di. Bon, enben ok, Sara, mèsi paske w di fò. Sa w fè la menm? Oh, Carlo. Talè, si le Judson. Oh, Carlo, edikasyon sa manman m te ba ou? M pa konnen. M pa vle pale ak jan de moun sa yo. Oh oh! Sa yo genyen? M pa renmen fòm tèt misye. Ebyen, Carlo, jis pa renmen fòm tèt moun nan, men moun nan pa gen anyen non. M pa vle nan pale a misye. Ou genlè pa wè fòm tèt li gen. Sa fòm tèt li genyen? Ou pa wè figi l tankou yon makak? Ou kòman vòlè li ye? Kòman vòlè a? Moun pa jije moun sou aparans non. L ap vin veye w pou l fè kidnapin sou ou. Gade Carlo, silans tande. Wa di m silans lan. Ou genlè renmen l ou menm. Ou pa menm konnen m menm menn. Ou vin ou parèt konsa menn, w ap di m tout bagay sa yo menn. Se moun de byen mwen ye wi menn. Sèl pa janm fwote tèt li sal en ale sa. E malè Judson. Ou resi sot deyò sa? Sa k fè nou tout ap di m on sèl bagay oh m resi sot deyò, m resi sot deyò. Nou te janm wè s on poul m te ye? Yo te kenbe m nan kalòj? M jis pa anvi sot deyò paske m gad feyton an. Nou tout ap di m on sèl bagay, wi yo resi kite ti poul la sove. Kounya nou kontan? Ou genlè fache sa? Fache poukisa? M ap gaspiye fache m. Oh Sarah a moun konsa ou pa pale wi. Talè banm gad figiw. Apa w fè ba? Ou konnen fòm jere distans lan menm. Bon map sèt ou konsa. Oh alèz monchè. M genlè pap vle pale a sa sèm nan ankò alò. M panse w te moun de fanm ou ye wi. Bon m pa move moun menm. Gad gwosè cheve w. Non m pa wè cheve m monchè. Si yo wè w nan lari, y ap panse w nan viv ansanm wi. Non e timoun. Fò w fè yon ti koupe l. Non e timoun yo pap janm ka fè m sa monchè. Ou pa wè sou Facebook? M ale. Ou pa wè timoun ki nan viv ansanm? Mwen sa, mwen menm pa ladan. Ok. M pa twò vle w pou misye non. Men ou ka pale avè l. Men depi l ap koze avè w, vin di m sa. Enben ok Carlo. Judson, lè m t ap pale a Judson, ou pa t ka di sa non, e sa ou t al di konsa oh bagay. Enben ok. Gade, pa janm chita lakay li. Ou wè fò renmen w pou mwen. Pale sa w gen pou pale tande ti gason. Ou pa vle pale ansanm avè m, ban m met nimewo a pou nou. Fè non. Ey, gad yon bagay lòt bò a.